solisyon pou tout pwoblèm. So jodi an 3M gon kado li pral fè. Se yon kado ke lè l te kontakte m, li di m men sa l, men ki ide l gen, m di waw sa, sa se yon bèl jès li ye. E l te tann pandan sa poze, paske ou konnen Ariana te gen moute desann li t ap fè, tou sa, li tann sa poze e ou wè li vini nan platfòm peyi an ki se platfòm Pale Anpil Show ki se yonn nan jèn ki ede tout moun ke w ap fè yon travay pozitif oubyen negatif depi li gen yon tan li ka ba w yon limyè nan limyè li ka fè w fè yon ti ploge priz ou an nan kouran l lan l ap ba w li Pale Anpil Show m ap di w yon gran mèsi pou jan w ap ede jèn paske se pa sèl Pale Anpil Show ki ka fè travay la. Se nou tout ki pou mete men ansanm pou nou jwenn rezilta ke n ap bezwen an. Jounen jodi an 2026 nou gen Ariana, 2027 nou ka gen yon lòt moun, nou pa konn si se yon fi, si se yon gason l ap ye, paske se tout men sa yo k pral met ansanm pou nou chanje Ayiti. Ok. So, mèsi avèk tout 39 mil moun k ap gade prezan, 150 mil moun k ap gade an zonbi. Mèsi bokou. E nou pral kontinye ansanm avèk, m pa konn si Ayou gon ti pawòl li vle di, apre sa pou 3M kontinye ansanm avèk pwosesis kado sa ke li pral bay. E anpil moun ap ret tann kisa l ye, yo poko konnen, s on sipriz. M pap di gran choz, M ap di 3M mèsi paske se pou pa se pa pou la premyè fwa nan House of Challenge mwen te wè l li te konn vin sipòte m anpil e nan lè ke m ap live tou li te konn vin sipòte m e kounye an l ap sipòte bon li menm la di mèsi anpil m pap di gwo bagay mèsi ke Bondye beni w ke l ogmante plis nan sa ke ou gen m ap priye pou ou mèsi anpil. Thank you, thank you my love. Bèl bagay, bèl bagay. Thank you. E Pale Anpil Show pa gen anyen l ap di? Pale Anpil Show. Yeah. So, m panse ke m te nan yon apèl, sorry. M panse n ap tou antre nan dosye an, kisa l ye, Madam Tou menm ki gen pou l bay manman Ariana 11 mil dola. Li te anonse sa deja, m te anonse l sou paj mwen. M panse jodi a nou la, e nou pral pale, nou pral konnen kijan sa ap fèt. E Madam Touyem, m pa konnen èske ou deja prè pou sa ke ou te anonse an? Wi, jisteman, e te gen anpil moun, e dans un premier temps, nou te gen yon pwojè, se te 11 mil dola, epi achte 100 mil, 111 mil mayo nan men petit sè Ariana. Petèt ke pwojè sa pa la ankò. Ok. Non, pa Jeffkina, sa e ti sè a, pi piti an. Oh, gon ti sè ankò? Oh, ok. Wi, petèt ke pwojè sa. Se jumèl li. Li gon ti sè. M te wè yon video, ok, m pat konn si se sè l li te ye. Wi, petèt ke pwojè sa kab pa la ankò, nou ap fè l otreman. Pou moun ki te nan chak kòmantè k ap mande, men poukisa 11 mayo, poukisa, ok, e 111? Se paske final la fèt, ok, dat ki te 11 lan. Mwen menm, mwen retni dat la, paske. Waw! Wi, mwen retni dat la, final sa a, final sa a, lè m di w sa, li te Sa se yon dat k ap make nou. K ap make nou, ok, menm jan dat endepandans la, li make nou. Yon dat delivrans, kè kontan. Egzakteman, se te jou kè kontan, menm moun petèt, m gen enpresyon menm Ayisyen ki te nan koma jou sa a te fè yon ti shake, te fè yon ti sekwe kò yo, pou tèlman yo te kontan. Ebyen, se pou sa nou te chwazi, ok, nou te bay li an sipriz, anpil moun t ap kòmante, di, men poukisa 11, 11, 11? Mwen, m te swiv konkou a depi o debi jiska lafen, e m te vrèman, donk, enterese de la. Mama Africa. Merci mama.